Mwen te grangou, ou te ban m manje. Mwen te swaf, ou te ban m dlo. Mwen te malad, ou te vizite mwen. Mwen te etranje, ou akeyi m. Se pawòl ke nou twouve nan Bib lan. E nan moman sa a, nou gen anpil opòtinite pou ke nou kapab reponn a lapèl, pou nou kapab fè yon diferans nan lavi frè nou avèk sè nou yo. Non pa mwen se Doktè Gabo de IFSI, ki se Immigrant Family Services Institute. Nou tout konnen depi dè mwa nou gen anpil frè nou yo, anpil sè nou yo k ap rantre isi Ozetazini atravè fwontyè la. Lè yo rantre, yo vini prèske de men de pye yo, san anyen nan men yo. E yo atann nou, nou menm ki la, nou menm ki se pitit Bondye, nou menm ki se disip k ap suiv pawòl la, y ap atann pou ke nou fè yon diferans nan lavi yo. Youn nan pi gwo pwoblèm ke nou genyen aktyèlman la nan IFSI, se pwoblèm lojman. Anpil frè nou yo, anpil sè nou yo, nou retwouve yo nan lari, nou retwouve yo anba pon ap dòmi, nou retwouve yo nan de kondisyon ki reyèlman, reyèlman deplorab. Pou ki rezon? Paske yo pa gen yon moun ki pou akeyi yo. Yo pa gen yon kote pou yo repoze tèt yo aprè tout traka, tout difikilte ke yo pase sou fwontyè la. Se devwa nou, nou menm ki rele tèt nou pitit Bondye, nou menm ki rele tèt nou kretyen, nou menm ki rele tèt nou disip, se devwa pa nou pou nou kapab resevwa yo, pou nou kapab akeyi yo, pou nou kapab ba yo yon plas pou yo rete. N ap envite w, tanpri, jwenn avèk IFSI, ou menm ki se yon lidè espirityèl, ou menm ki se yon manm legliz, ou menm ki renmen Bondye, n ap envite w pou w jwenn avèk nou pou w kapab ede frè nou yo avèk sè nou yo ki dan le bezwen. Chak jou, yon fanmiy debake. Fanmiy yo avèk ti bebe, anpil ladan yo ansent, anpil ladan yo, yo de bra balanse, yo pa konn kote pou yo ale. IFSI debòde, IFSI pa kapab ankò pou kont li. Se sa k fè n ap mande w, si nan legliz ou ou gen yon espas vid ke w kapab mete a la dispozisyon nou, fè nou konnen. Si w gen yon basement ki rete tout semèn nan fèmen, pa gen moun ki okipe l, rele nou, fè nou konnen. N ap twò kontan vini pou nou mete tout sa ke basement lan bezwen oubyen sal la bezwen pou n kapab akeyi yon frè, yon sè de manière temporaire. Nou konnen ke nou pa ka mande w pou pran yon moun pou 1 an, pou 2 zan, men omwen ou kapab pran yon moun pou nou pou 2 nwi, pou 3 nwi, ann atandan ke n ap chache lòt mwayen. Tanpri, an nou fè sa Bondye di nou, an nou fè pawòl la, an nou mete pawòl la ann aksyon, an nou ouvri pòt kè nou pou nou akeyi frè nou yo avèk sè nou yo. Tanpri, youn di lòt, pataje ti videyo sa a avèk tout lidè espirityèl nou yo, tout manm legliz nou yo. Anpil nan nou menm, nou gen anpil kay, 4, 5 chanm a kouche. Konbyen moun ki nan kay la, se yon sèl moun k ap dòmi, 2 moun? Ou kapab fè yon ti espas, mezanmi, pou w akeyi yon frè, yon sè. Anpil nan nou menm n ap pale de Ayiti, kijan Ayiti mal, kijan bagay yo pa bon. Sepandan, lè yo vin isi, mezanmi, lè yo sove, omwen yo vin isi. An nou montre yo ke ledè Ayiti an, tèt chaje Ayiti an pa menm jan avèk pa bò isi, paske bò isi gen moun ki gen kè sansib ki kapab resevwa yo. Ankò yon fwa, an nou ede IFSI. Nou kapab jwenn plis enfòmasyon nan IFSI si w ale sou website nou, ki se www.ifsi-usa.org. Se ifsi-usa.org. So, ede nou, 617 322 13 48. Nou chita lan 1626 Blue Hill Ave nan Mattapan, nou gen ofis nan Everett, nou gen ofis nan Brockton avèk Worcester. Tanpri, an nou mete men nou a la pat. Epi si w konnen yon moun ki la depi aprè 29 jiyè, ki se te dat limit pou yo te rantre, ki te dat limit pou TPS lan, si w konnen yon moun ke w te resevwa, ke w te wè, ke w pa wè ankò, tanpri mande yo pran kontak avèk IFSI, paske anpil ladan yo gen anpil benefis ki disponib pou yo menm, men lefètke nou pa ka jwenn yo, yo pa kapab jwenn benefis sa yo. Ankò yon fwa, nou di w mèsi. An nou mete pawòl la an aplikasyon. An nou ouvri pòt kè nou. An nou ouvri pòt kay nou. An nou ouvri pòt legliz nou pou nou kapab resevwa. konpatriyòt nou yo. Yo se frè nou, yo se sè nou. Paske a la fen de la journée, Bondye pral mande nou, kisa nou te fè avèk sila yo ki te pami nou, ki te bezwen manje, ki te bezwen rad, ki te bezwen dòmi, epi nou te fèmen zye nou, nou te bay tout eskiz pou nou pa t resevwa yo. Nou espere ke w ap pami sila yo ke Bondye ap rele bon et fidèle serviteur, entre dans la joie de ton maître. Merci beaucoup et ke Bondye beni nou.